Sa w seme se li w ap rekòlte. Toujou byen reflechi a chak aksyon w ap poze. Poukisa? An w fè tout ane a w pral nan pwogram, jamè kenbe yon kaye, kounya w ap tann rezilta epi w panse w pral pase, ebyen se yon piyay. An w chita rale chicha epi fimen bòz tout jounen, kan w al lopital doktè a di w fè kansè, ou sezi. Ebyen kisa w te vle fè? Ou toujou ap achte figi moun, se tou nòmal pou pèdi valè w, kounya w te mèt te vin prezidan, gen moun ki pap janm respekte w. Ou te mèt te gen kòb machin nan men w, se a pye pou mache nan lari a, kounya w pat vle pou kokoye leve dèpi w, ebyen se w zaboka w te vle? Se grav wi. Se grav wi. Ou toujou ap fè maledve ak manman w, se tou nòmal pou l pa vle wè w, yo mande l si l gen pitit, li di l pa genyen, pandan w kanpe bò kote l. Menm jan w ap fè konplo sou do moun, se konsa wi gen moun k ap fè konplo sou do w. Ou fin pouse l on bal nan tèt pandan w ap selebre ou pran on bal bò senti. Chak nèg ki koze avè w ap pran pòz pa fasil ou. Kounya a 85 an se lè sa ou resi gon ti mennaj. Chak pou l fon ti bo pou ou tansyon lage w atè. Ou fin bwè kleren epi w monte machin ou al kondwi tou sou. Kan w fè aksidan w ap di Bondye pouki se ou sa rive. An ebyen se mwen pou l te rive. Ou gen 18 nèg diferan sou on sèl katye. Ou monte yon kamyonèt, nèg k ap chaje l la se mari w, chofè a se mennaj ou, nèg k ap ranmase kòb la se èks ou. Epi w gen kè w al fè tès sida? Baba!